James! Mwen misye ap mache dèyè m sa. Dayè wè la, mwen sa m tou sou fè mwen, m ka fiziye nou tout nan kay sa. Fout deplase la non men. Taisez-vous. Kòman mwen diskisyon nan fè nan Yo, e pa devan yo mete w? Ebyen nan vam ye la, nou pa ka fè diskisyon. N ap fè m nève. Foutu devan. Nèg anvayi la. Pa bay moun kalòt non baz. Mwen konnen w toujou sou bay kalòt, pa ban m kalòt. Yo pa gen manje k pare non men. Yo vin manje. James, de. James. Gade m kòmanse, gade m kòmanse. Se ou menm ki dèyè m la, pa vre? Lòd m ap pase. Men, fò w poze w papa. Fò w poze w papa. M di w sa menm. Bò sa. Wè ti nèg sa yo, fò w pa kite yo ranse avè m kenenpòt jan. Ou konn kiyès ki James la. Wè sa m di w la? Bò sa. E vre nou pran tè a, pa vre? Nou pran tè a gason. Sa nou pran, nou pran nèt pou letan, pou letènite. M dakò. Men, misyon an poko akonpli bro. Ki misyon? Pa bliye, ti vakabon yo kouri frè. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di fò nou trè veyatif baz. Poze w, James. Poze w, James. Wè, kote yo kouri la, y ap pase la grenn pa grenn. Chèf, bay lasekirite, chèf. Chak yo pase m po w. Chak yo pase m po w. Jiskaske m fin avè yo nèt. Yeah, man. Yo, ann al bwè. Chèf, se la, mwen m devan la. Ou menm, ou devan tande zanmi. N al bwè, nou kite papa nou la. Mwen devan. Tout dyable la menm, kote w m sot fè mò sa la, m tou sou fè mò nèt. Ey, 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 ey! E pa nou fou nou menm, sa n fè la ban mwen? N ap pran tèt nou bay nèg yo ankò? Avanse, avanse, avanse. Ban m di w kanpe la. Ey! Shit, man. Ki tenten n fè la? Ou te vle m bay nou? Oli m balo. E pa w kouri. Ou te vle m rete? Kote tankou nèg yo, m pete sou nèg yo, men nèg yo pa pran nan bal. Bon, a zam ou kouri pou n pa kouri. Kiyès ki vin la avè nou? Nathan k vin avè nou. Nathan k mennen nou la? Wi. Nou oblije lach ke sa, mesye. Oh, bon. Kot, ey, talè, kot pou nèg nou fè m kouri la? Mesye, gade kaka, mesye. Sa misye fè la, men? Mesye, men, misye nou jwenn nan baz, men. N ap pete sou nèg, nèg, misye di nou kouri. Misye di nou kouri ankò. Misye kouri an premye. Shit. Adi. Wè pou derespektan sa ap fè m nan la. Ou wè la m pral rele Martine. M ap di l konsa ke m pral enstale baz mwen la. E m ap sezi tè sa pou frekansite. M ap montre yo, m ap fè yo konn kiyès ki Quincy a. Ala frekan, Martine vini, vini ak yon kòb, li pa vle ban m kòb la, li tounen avè l. Fè kare nan bouda nou wi. Sa nou kwè wè la, m ap fè nou, m ap mete nou deyò grenn pa grenn nan tè sa la. Bann frekan. Sa vle di lè yo te di m ap rich la, e pa rich konsa yo k ap pot kòb la ban mwen wi. Kòb yo e mwen ki pou chache kòb pou nou ban m kòb. E nou k pou ban m kòb wi. E konsa m ap rich la, e pa djab la k ap ban m kòb la. Gade yon tenten. Mande yon kòb w ap fè grimas wa banm kòb la. Shit! Ang sa pa bon. Men. Kat pou nèg nèg yo ap fè m kouri men. Mesye banm di nou. Ou wè forè sa baz. Li bon forè k dous yo te gentan di nou sa deja. Imedyatman nou te vin goumen, se goumen nou te vin goumen menn. Ou konn sa, kontwole do nou. E goumen nou te vin goumen. Chèf la banm zoom. M pa gen zam nan men m pa gen bagay sou mwen. Kòman m ta fè pou m pa kouri? Oli, bagay la kanpe goumen li yo kot piti a? Kot Mavens? Sa k konnen. Mavens te fè la tou wi. Shit man. M pa gen kontwòl Mavens menm non mwen. Mesye. Bon sa pou ki gwosè bagay sa de nan men w ap kouri pou tiye gay sa yo mwen a. Epi l pa t vle pou nou pa t kouri non frè. M ap di w yon bagay frè. Wè Badman? Lè w ap batay, gen 2 opsyon nan batay. Gen kouri, gen repliye. M pa kouri, m repliye menn. Ou tande sa m di w lan frè? Bon kote l pral la? Yo mete l kanpe devan, l ap file dèyè. Wè sa w anfòm la? M anfòm wi baz. Bon, m pa fin anfòm nan menn. Sèl fanm mwen manke la frè. Bon sa. Bon James, sa jan fanm pou mwen, l ap ban mwen la pa paske jan m kouche la, fè m pran plezi m menn. Sou kabann ou la, ou sou matla w la, w ap dodine. Yeah, kale kò m. Nou konsa baz. Yo, l te lè li tan pou te alèz frè m. Alèz ou non papa. Bon sa, m al chèche fanm nan pou ou wi bro. Fanm sekirite la. Yeah man. E mesye, bay sekirite devan wi mesye. Tèt frèt James, tèt frèt. Yeah. Bòs la. Bòs la wi. Sa pase menn? M manke alèz wi menn, m bezwen kote pou m entèpele espri wi menn. Sa pase entèpele espri? Lafimen k ap sot nan tèt mwen. Dyab yo bezwen repoze menn. Sa w vin fè la? Èske w wè de kaka? Nèg la wè m kouche sou dodin mwen menn. Wi nou repliye men kot se kay sa k ap fè n repliye la? Piti a pa konn forè a menn. Mesye fòn jere, mesye fòn chache. Yo, piti a, mesye banm di nou. M pral bay nou toulède a zam. Ou tande? M pral ba nou zam, kanpe goumen l ye. Ou wè? M tou di n sa mesye, nou èvè non nou kouri pou yon batay pal tèt. Ou wè mwen menm? E kanpe goumen li ye. Wè mwen menm, m pa kouri mesye, m repliye. Wè sa m di w lan? Nou pral tounen nan bouda nèg yo rèd rèd ankò. Paske wè la, piti an fò n jwenn piti a menn. Sa w fè la ou pa kouri? Yo, m gen kont pou m al rann menn. Si piti a mouri mwen k pral nan cho menn. Paske chèf la te kite mwen, l te kite la menn. Konn sa Tibòg, m te kwè nan ou wi menn. Ou pa ka pote non Sibòg epi tankou nou o chan de batay baz. Epi menn kòmsi w ap di nou kouri non papa. E ou k fè m kouri mwen. Bon gen zam nan men w pou kouri konsa? Oh, nèg la di m kouri pou m pa kouri. Nèg la di nan. Kontwole perimèt tande m di nou espri m bezwen repoze mwen n ap djwama nou menm. Ti mayo jòn sa ap epapiye devan an. Si m konnen konsa w te ye m te pran zam nan nan men w m al kanpe devan. Wè lè w ap batay. Boul te bèl konsa w pa t rete, ou pa t dezame pou w t al goumen. Wè batay, batay gen de faz, gen kouri gen repliye ma fille. Tande sa m di w non. Wè imedyatman w wè yo pi cho pi cho, ou pral mouri pi devan baz. Wè nan batay pa janm gen cho ladann. Tande sa m di w non. Shit! Kòm m tande w pral ban m zam, mwen menm m pa gen anyen sou mwen. Lè w fin ban m zam nan, m pral chache bagay pou m met sou mwen, mwen menm pou m ka batay. Kadoki! Chèf, ranje tèt ou! Nèg yo pran m pou tenten menn. Nèg yo pran m pou tenten. Sa vle di jan m wè nèg sa yo ap vini la, yo pa vin sou batay, yo pa vin sou batay, kòmsi m t ap rete mwen menm. Nathan menm pran pòz l al dèyè zam, kite m pou kò m, on bann ti payaya, on bann ti payaya, menm on zam yo pa ka kenbe. Epi kite m pou kò m. M p ap di l anyen. Kèt! Kounya nèg yo pran m pou egare, mwen menm Nathan pa pè chay, jan m entèlijan. Kounya la on goumen mare nan yon baz konsa la, yo panse m ta pral kare fal mwen pou m al batay tou, enben poukisa m te vin a sòlda sa yo? Se pa sòlda sa k pou mouri? Mwen menm m gentan, m pran pòz m al dèyè zam papa, m gentan kouri, m gentan kouri m chanje m frè m. Dayè nèg yo te wè m a mayo wouj, dayè m pa mayo wouj kounya. Kounya nèg yo panse m ta pral kanpe la a. Menm si nèg yo pè m se vre. Men, ougan bò dyab la, li pa dwe mache nan kafou pou sa non papa. Men, kounya m pa konn si ti sòlda, ti sòlda sa mwen, m pa menm ka, m pa, m pa menm, yo pa menm ka goumen menm. M pa konn si yo mouri, si yo vivan. Mwen m pa konnen, m retire kò m mwen menm. Danison li menm li te rete, mwen m pa konnen mwen menm. Antoulèka fò m al nan baz la pou m wè si nèg yo pran baz la wi. Men m p ap pot tèt mwen ale konsa. Tou piti. Tou piti papa. Mwen menm Nathan pa pè chay, jan m te. Nèg yo pran m pou ega. Chiko, Chiko, James, bòs mwen tonbe. Bòs la vini, vini. Yo. M pa gen anyen mesye, m pa gen anyen. Vini bòs la, pase, pase. Nèg sa te manje jodi a la. Chèf, pase la, pase. Avanse. Adoki! Fè lago, fè lago. Avanse non. Hey! Chèf, chèf! Ti bout chèf la menm menm ou mande m batay e m vin fann tèt ou, w ap kouri, w ap mawon. Se kanpe goumen l ye wi. E kanpe goumen l ye. Fè kare nan mouda nou la cheri. W ap sove. Ou wè la m ap trennen la ankò m vin enstale moun mwen la. E tan sa m ap pran nou. M ap fè nou kite lach. M ap fè nou kouri kite forè sa ban mwen. Pran m pou egare. Manti. Danison! E pa nan, e pa nan goumen m kite w. Manti. Kote w pral la? Ou kite m pou m mouri Nathan. Tout nèg sa yo nan baz pito pou mouri. Kot zam nan Nathan? Sa misye ap vin di la mesye? Kot zam ou t al dèyè a? M t al dèyè zam men depi m tou chanje m pa. Enben kot zam nan, kot zam nan? Oh oh sa misye ap vin di la mesye? Oh ou pran. Kòmsi pou nou tout nan baz konsa pou n pa ka, pou n pa ka goumen san mwen? Ou pa konn nèg yo pè m? Si m te rete kòman l t ap ye? Ou pran 3 ti payaya? Ki 3 ti payaya sa? Epi, on ekip nèg ap vin sou nou. Sa k pase? Kòman batay la fini? Esplike m. Ki batay frè? Kòman ki batay la menm? Bon depi anvan m deplase m, depi anvan. E blag mwen ap ban m. A, m ta prèt mouri. Ou pa t ap lage dèyè figi m. Sa vle di ou kouri tou? A vle di epi w ap pale m mal, epi w ap pale m mal paske m te al dèyè. Mwen e pa kouri m te kouri non mwen menm. Dayè Nathan pa pè chay, pa janm kouri pou nèg. Ou pa janm kouri? Non. Sa w fè? M al dèyè zam, m al dèyè zam. M al dèyè zam pou m tounen batay, lè m tounen. Jan m wè nèg sa ap vini la, m tande m pa vin sou batay, m pa vin sou batay. Tande, èske m te site non m nan baz la? Èske m te site non m?